Byenvini nan chanèl Curiosité TV an, jodi a mwen kontan pote yon nouvèl astis pou ou. Dènye videyo astis nou te gen an, nou te montre w kijan pou pwoteje WhatsApp ou. Jodi an la, nou pote pou ou yon fason pou w libere espas nan telefòn ou san ke ou pa oblije efase foto, ou pa efase mizik ki enpòtan pou ou. Donk, li trè senp, nan telefòn ou gon bagay ki rele w memwa kach, se yo menm aplikasyon yo, yo konpile ki vin koz dèfwa memwa w redwi. Donk, m pral montre w kijan pou libere espas nan telefòn ou, just pandan w ap siprime memwa kach. Donk, si w potko abone a chanèl lan, sonje fè sa kounya la, paske sou Curiosité TV nou pataje anpil konesans nan kesyon teknoloji, syans, ok, nou nan aktyalite tou, nou bay bon jan zen, bay moun nou renmen ti zen ou. Men an brèf, se tout sa ki kapab atire kiryozite w. Donk, nou pati, nou p ap fè twòp pale anpil, n ap avanse avèk astis ke nou pral pataje avèk ou jodi an. Let's go! La m sou ekran telefòn mwen la, sa m ap fè rapidman, nou prale nan settings oubyen paramèt. Lè m rive nan paramèt, m pral nan apps and notification, ok. Donk m ap chache paramèt aplikasyon yo, m klike m ouvè l. Sa m ap fè, tout aplikasyon m genyen yo, m ap fè yon bagay senp ladan. Ban m fè Vortuel 92. Epi ou prale ladan yo. Bon, alò, aplikasyon plis itilize yo, pa egzanp, mwen m konnen m itilize Opera Mini anpil. M klike, m al nan Storage. Epi, lè m rive nan Storage, m ale m ap siprime cache. Atansyon ou pa siprime data. Si w siprime data, l ap efase yon seri de enfòmasyon ki gen rapò avèk done pèsonèl ke w te mete nan aplikasyon an, tankou modpas, bagay sa yo, oubyen bagay ou telechaje. Donk, m ap just siprime cache, oubyen clear cache. Wè la, 72 mwen redwi a 0 bit. M ap fè menm jan pou yon seri de aplikasyon m konnen ki konsome anpil resous. Ou menm ou ka fè l nan tout aplikasyon yo nèt pou si. Ok, m al nan WhatsApp mwen. Storage toujou menm jan. M efase cache. M pran lòt WhatsApp. Storage. M efase cache. Ok. M ka al nan Instagram mwen tou. M konn Instagram nan konsome anpil done. Kote w IG? IG. Storage. Wè li? Cache mwen a nenpòt 273 megabyte. Donk, m siprime l la, otomatikman m gen 273 megabyte anplis nan telefòn mwen. Gen, gade pou wè kiyès nan yo ki gen plis megabyte nan cache yo epi just efase l. Atansyon, pa efase data, pa fè clear data, men pito clear cache. Ok, se te yon reyèl plezi pou m te pataje konesans sa avèk ou. Si w bezwen plis astis ankò, plis teknik nan kesyon teknoloji, ou bezwen fè anpil dekouvèt, sonje abone avèk chanèl sa paske nou pibliye yon videyo chak jou. Bye bye, à la prochaine.